Lè yon moun gen pwèl sou li, li anpeche swe antre nan bouboun fi a. Mesdames et messieurs, bonjour, nou konekte sou TAC 509, tout Ayisyen konekte. Jodi a n ap gen pou nou pale w de yon sijè ki vrèman enpòtan, se sou zafè koze pwèl. Anpil, anpil kesyon poze sou sijè sa, koze pwèl. Donk, moun yo, anpil moun pa renmen raze pwèl yo, konsa tou gen moun ki pa tolore pwèl pouse devan yo, ni nan dèyè yo, tout kote nèt, yo raze tout. Donk, m panse ke tout sa ki nan kò w ki pouse ke Bondye mete gen enpòtans yo. Ki wòl pwèl li menm li jwe? Men jis avan ke nou detaye ribrik sa, mwen envite nou ann al abòne avèk chanèl la e pa bliye like paj la. Ann al fè sa. Enpòtans pwèl. Pwèl la li menm, li pèmèt ke bouboun nan konsève tanperati nòmal li. Epi tou, li ede odè k ap degaje yo, e sa vle di lè odè sa yo degaje, li konn pouse de, konn gen anpil sansasyon ki degaje, li pèmèt ke li kenbe sansasyon sa yo. Anpil moun renmen lè yo gen anpil plim sou po yo, konsa tou gen moun ki pa renmen yo. Konsa tou gen moun ki fèt ki san pwèl sou li. Donk, gen moun ki konn di se paske moun nan manje twòp mazonbèl, men de nati gen fanm oubyen gason ki san pwèl, ki pa gen okenn pwèl sou yo. Donk, gen moun ki chwazi raze pwèl yo avèk razwa, avèk jilèt tou, ki pa yon bon pratik. Pase si sa yo pa sterilize, epi tou, lè ke ou raze yo twòp, sa konn koze ke ou vin gen bouton, ou vin gen gratèl, pase po devan li vin nu, li vin vid, sa konn koz ou gen gwo pwoblèm pi devan, paske lè w ap plede grate, grate po devan ou, ou ka vin leve aprè, ou jwenn devan w fè yon pakèt gwo plaka, epi sa pral debouche sou enfeksyon tou, nou konn sa. Lè yon moun gen pwèl sou li, li anpeche swe antre nan bouboun fi a. Poukisa? Paske lè moun nan ap swe, kò a ap bay anpil dlo, donk swe sa desann, li rete nan pwèl yo, li pa desann pa anba, donk pwèl la li vrèman bon pou bouboun nan paske li pwoteje l anpil, li koz swe pa desann antre, imajine w ke swe sal sa desann. Li antre anndan bouboun moun sa, sa pral koze enfeksyon paske nou konnen bouboun li menm li vrèman, vrèman frajil. Lè w raze pwèl ou tou avèk sizo, oubyen tou ou raze l avèk jilèt, lè w raze l a jilèt menm mezanmi, se bagay fenomenal paske la ou gen tandans pou w blese. E depi w blese, lè w blese nan zòn sa yo, se yon pati ki kache, li difisil tou pou ke ou kapab geri. Si yon moun ka toujou, aprè tout konsekans sa yo, si yon moun ta deside raze pwèl li, ki fason ou kapab raze pwèl ou? Pa desann yo a yon nivo ki twò plat, sa vle di pa kale l wòz twòp, ou kapab desann nan nivo, paske si ou kale l twò ba, sa ka ba w gratèl. Epi tou, si w ap raze pwèl ou, tann 48 èdtan pase oubyen 2 jou anvan ke ou ale nan relasyon seksyèl. Poukisa? Paske si w ale ou fin fè l maten an epi w ale, akoz de fwotman sa ka koz ou blese paske pò yo ouvri, sa ka koz tou ou vin gen gratèl aprè, epi imedyatman ou kòmanse grate anlè, m pa kache di w w ap kontinye grate desann, donk na imajine rès sèn nan. Donk si w ap raze, fòk nou fè trè atansyon nan fason n ap raze yo. Gen de moun ki konn plim pouse tout twou dèyè yo, la ou kapab raze yo. Men lè w ap raze yo, pa grate yo wòz, paske imedyatman ke w grate yo, lè yo pral pouse ankò, se yon lòt mizè. E swiv ke lè ke w raze pwèl ou, chak y ap pouse, yo pouse pi rèd, yo pouse pi di. Alò, lè n ap fè jan de teknik ijyenik sa yo, fòk nou konn ki fason ke n ap fè yo pou yo pa ba nou lòt pwoblèm demen si Dye ve. Donk, se te Woodly ki t ap prezante w ribrik sa, koze pwèl, kòman ou kapab raze pwèl ou e ki konsekans ki genyen tou nan raze pwèl. Merci beaucoup, ann kenbe sante nou djanm, ann siveye avèk chak bagay n ap pratike sou kò nou e chache konnen ki konsekans ke yo ka genyen sou lavi nou. Ann rete konekte avèk TAK 509, se te yon plezi.